Talè, kite. Kite jounalis la byen pran. Kite jounalis la byen pran. Kite jounalis la byen pran. Se dyab Odma. Men dyab la. Kite jounalis la byen pran. Men dyab ki fè Odma manje moun yo. Nou kwè dyab sa jodi a. Men kote nèg yo konn fè sakrifis. Men kote nèg yo konn fè sakrifis. Men kote a, men kote a. Nou sasinen nou anba bal la. Ou konprann? Sa di la pou. Direktè, jodi a popilasyon akonpanye w, w al fè yon gwo ak, w al komèt yon gwo aksyon pou popilasyon an. Kisa sa vle di pou nou, nou menm ki responsab sekirite? Nou konnen gen plizyè ane nèg Gran Grif yo ap bay pwoblèm, e jodi a m santi kè w kontan, e ki mesaj w ap voye bay popilasyon an, direktè? Bon, ce n'est qu'un début, nou te di sa deja. Nou di nou vin la pou pèp la, avèk pèp la, nou kontan pou alye l nan ensekirite sa k ap galope bò kote l la. Donk jodi a nèg yo te bloke, e kòm nou te gen pwogram nou deja pou nou te inisye yon bagay, yo te di ap mennen nan kwa kote dyab nèg yo ye. Donk nou pa konn afè dyab men nou al nan kwa a, pèp la fè jan lafwa li. Epi tou bon, sofwa gon yon dènye bagay ki fèt la, sa vle di ke demen maten, kèlkeswa jan an, kèlkeswa jou nan semèn nan, kèlkeswa lè a, nou rete branche, kap swiv sa vyen, e pèp la konnen satisfè, l poko janm satisfè. Èske. Gen lòt bagay ki pral fèt toujou, ke y ap kontan, y ap satisfè. Èske ou bay popilasyon an, moun k ap vwayaje nan peyi a, garanti ke demen maten wout lan p ap bloke ankò pou yo kapab vwayaje libreman avèk aktivite yo? Depi kounye a, wè sa la deja m inisye l la. Montre w ke lari pral debloke, machin pral pase. Men se yon debi doperasyon ki kòmanse. Nou pran kou bagay la, nou pral. Si direktè a antre anndan, pou le moman nou kapab di sikilasyon an kòmanse debloke. Se konsa popilasyon an te pwomèt, si direktè depatmantal la rantre anndan, y ap debloke wout la. E pou le moman, wout lan debloke. E on moun kapab travèse. Wi, on moun kapab travèse. Gen machin ki te bloke. Nou wè machin yo ap avanse. Popilasyon akonpanye avèk direktè depatmantal la. Nou kapab di avèk 80 pousan, wout lan debloke. Wout lan li debloke, on moun kapab travèse, se konsa moun yo akonpanye avèk direktè depatmantal la. Jan n ap swiv la. Pa bliye, moun yo sot mennen direktè a nan yon kwa. Kwa sa yo di se la Odma konn fè sakrifis li. Pandan yo fin kraze kwa a alamen, e apre direktè depatmantal la fin tire nan kwa a, epi mesye yo menm kraze kwa a avèk men yo, avèk wòch, lè m di avèk men, avèk wòch, yo pa gen pikwa, yo pa genyen mas nan men yo. E pandan y ap kraze kwa a, epi gon koulèv ke yo wè. E se konsa yo tire sou koulèv la, yo pran koulèv la, yo vin avè l, jan nou sot ap moutre w talè a. Nou fè w viv koulèv la ki nan men popilasyon an. E direktè depatmantal la ki kontinye ap mache sou wout la pou kapab bay garanti ke wout lan debloke. Kounye a nou onivo Kafou Pèy, n ap avanse pou n ale onivo 3 Pon. N ap avanse pou n ale onivo 3 Pon. Jan n ap fè w viv la, nou pa ka respire ankò pou n ta pran devan, pou n ta fè w viv moun yo ki devan. Se kòmsi, jan moun yo kontan an, se kòmsi nou ta vle di se pou moun yo se Odma yo pran. Paske jan moun yo santi yo satisfè de direktè depatmantal la, fò w ta di ou ta di se Odma direktè depatmantal la sot demantle. Paske moun yo vrèman kontan, se pa paske lè ou se chèf, popilasyon an gon pwoblèm, ou akonpanye avèk chèf la, popilasyon an santi ke ou trete l kòm moun. E depi maten moun yo t ap plenyen, moun yo te di direktè depatmantal la pa janm fè entèvansyon. E direktè depatmantal la akonpanye avèk moun yo rantre, antre anndan kote kò a ye a, moun yo santi yo alèz. Moun yo santi se pi gwo bagay ke direktè depatmantal la pran fè pou yo jodi a. N ap di ke pou le moman, soti depi Pon Sonde rive Kafou Pèy, nou kapab di wout lan debloke, gon ti sikilasyon tou piti. Kounye a, n ap avanse o nivo de 3 pon. N ap avanse o nivo de 3 pon. Men moun yo pwomèt. M pa kapab ankò, senyè. M pa sou moto. M ap pèdi tan. Moun yo ap mande m pou m avanse devan, pou m ka al pran devan. Men m pa gen moto. Men m pa gen moto. M pa ka kouri ankò. Zanmi m, ban m yon ti bagay. Non, moun yo ap ban m pase monchè. Moun yo ap ban m pase, m pa kapab ankò. M ap mache depi maten. Mèt monte. Menm pou pa kanpe non. Ok. Nou jwenn yon moto ki ban nou ti woulib. N ap avanse avèk moto a. Nou mèt avanse. Ouvè, ouvè, ouvè! N ap avanse. Wi, Latibonit se sa l ye. Wi. E konsa, moun yo ap avanse. Y al kontinye debloke wout la avèk direktè depatmantal la. Sa se yon lòt kote ankò te gen barikad. Se moun yo ankò k ap retire barikad la. Men ni, moun yo tèlman montre yo gen volonte, yo anvi ke bagay la rezoud nou wè. Menm moun yo ankò ki te mete barikad la, se moun yo ankò k ap, se moun yo ankò k ap retire barikad la. Sa vle di, e moun yo ankò k ap retire barikad yo, sa yo te mete yo. Bon, gwo koze. Gwo koze. Anpil enèji. Ah, m gen bagay nan men m ki bon. Yes. M pa la mesye, m pa ki jou te. Talè, talè, kite. Kite jounalis la byen pran. Kite jounalis la byen pran. Kite jounalis la byen pran. Sa se dyaboutman. Men dyab la. Kite jounalis la byen pran. Men dyab ki fè m manje moun yo. Nou kwè dyab sa jwèt la. Men kote nèg yo konn fè sakrifis. Men kote nèg yo konn fè sakrifis la. Fò nou wè kote a. Nou sasinen nou nan bal la. Ou konprann? Sa di la pou. Direktè, jodi a popilasyon an akonpanye w, ou al fè yon gwo ak, ou al komèt yon gwo aksyon pou popilasyon an. Kisa sa vle di pou nou, nou menm ki responsab sekirite? Nou konnen gen plizyè ane nèg Gran Grif yo ap bay pwoblèm. E jodi a m santi kè w kontan. E ki mesaj w ap voye bay popilasyon an, direktè? Bon, ce n'est qu'un début, nou te di sa deja. Nou di nou vin la pou pèp la, avèk pèp la, nou pa ka ralye l nan ensekirite sa k ap galope bò kote l la. Donk jodi a nèg yo te bloke, e kòm nou te gen pwogram nou deja pou nou te inisye yon bagay, yo te di dyab mennen nan kwa kote dyab nèg yo ye. Donk nou pa konn afè dyab men nou al nan kwa a, Pèp la fè jan lafwa li. Epi tou, bon, sou gon yon deba ki fèt la, sa vle di ke demen maten, kèlkeswa jan an, kèlkeswa jou nan semèn nan, kèlkeswa lè a, nou rete branche, kap swiv sa vyen, e pèp la konn satisfè, l poko janm satisfè. Èske gen lòt bagay ki pral fèt toujou, ke y ap kontinye ap satisfè. Èske ou bay popilasyon an, moun k ap vwayaje nan peyi a, garanti ke demen maten wout lan p ap bloke ankò pou yo kapab vwayaje libreman avèk aktivite yo? Depi kounye a, wè sa la deja minis la montre w ke lari pral debloke, machin pral pase. Men se yon debi doperasyon ki kòmanse. Nou pran kou bagay la, nou pral. Si direktè a rantre anndan, pou le moman nou kapab di sikilasyon an kòmanse debloke. Se konsa popilasyon an te pwomèt, si direktè depatmantal la rantre anndan, y ap debloke wout la. E pou le moman, wout la debloke. E on moun kapab travèse. Wi, on moun kapab travèse. Gen machin ki debloke. Nou wè machin yo ap avanse. Popilasyon akonpanye avèk direktè depatmantal la. Nou kapab di avèk 80 pousan, wout lan debloke. Wout lan li debloke, on moun kapab travèse, se konsa moun yo akonpanye avèk direktè depatmantal la. Jan n ap swiv la. Pa bliye, moun yo sot mennen direktè a nan yon kwa. Kwa sa yo di se la Odma konn fè sakrifis li. Pandan yo fin kraze kwa a alamen, e apre direktè depatmantal la fin tire nan kwa a, epi mesye yo menm kraze kwa a avèk men yo, avèk wòch, lè m di avèk men, avèk wòch, yo pa gen pikwa, yo pa genyen mas nan men yo. E pandan y ap kraze kwa a, epi gon koulèv ke yo wè. E se konsa yo tire sou koulèv la, yo pran koulèv la, yo vin avè l, jan nou sot ap moutre w talè a. Nou fè w viv koulèv la ki nan men popilasyon an. E direktè depatmantal la ki kontinye ap mache sou wout la pou kapab bay garanti ke wout lan debloke. Kounye a nou onivo Kafou Pèy, n ap avanse pou nou ale onivo 3 Pon. N ap avanse pou nou ale onivo 3 Pon. Jan n ap fè w viv la, nou pa ka respire ankò pou nou ta pran devan, pou nou ta fè w viv moun yo ki devan. Se kòmsi, jan moun yo kontan an, se kòmsi nou ta vle di se pou moun yo se Odma yo pran. Paske jan moun yo santi yo satisfè de direktè depatmantal la, fò w ta di ou ta di se Odma, se Odma direktè depatmantal la sot demantle. Paske moun yo vrèman kontan, se pa paske lè ou se chèf, popilasyon an gon pwoblèm, ou akonpanye avèk chèf la, popilasyon an santi ke ou trete l kòm moun. E depi maten moun yo t ap plenyen, moun yo te di direktè depatmantal la pa janm fè entèvansyon. E direktè depatmantal la akonpanye avèk moun yo rantre, antre anndan kote kò a ye a, moun yo santi yo alèz. Moun yo santi se pi gwo bagay ke direktè depatmantal la pran fè pou yo jodi a. N ap di ke pou le moman, soti depi Pon Sonde rive Kafou Pèy, nou kapab di wout lan debloke, gon ti sikilasyon tou piti. Kounye a, n ap avanse o nivo de 3 pon. N ap avanse o nivo de 3 pon. Men moun yo pwomèt. M pa sou moto. M ap pran lontan. Moun yo ap mande m pou m avanse devan, pou m ka al pran devan. Men m pa gen moto. Men m pa gen moto. M pa ka kouri ankò. Zanmi m, ban m yon ti bagay. Non, moun yo ap ban m pase monchè. Moun yo ap ban m pase, m pa kapab ankò. M ap mache depi maten. Mèt monte. M pa kanpe non. Ok. Nou jwenn yon moto ki ban nou ti woulib. N ap avanse avèk moto a. Nou mèt avanse. Ouvè, ouvè, ouvè! N ap avanse. Wi, wi, Latibonit se sa l ye. Wi. Se konsa, moun yo ap avanse. Y al kontinye debloke wout la avèk direktè depatmantal la. Sa se yon lòt kote ankò ki te gen barikad. Se moun yo ankò k ap retire barikad la. Men ni, moun yo tèlman montre yo gen volonte, yo anvi ke bagay la rezoud, nou wè. Menm moun yo ankò ki te mete barikad la, se moun yo ankò k ap, se moun yo ankò k ap retire barikad la. Sa vle di, e moun yo ankò k ap retire barikad yo, sa yo te mete yo. Bon, se gwo koze. Gwo koze. Anpil enèji. Ah, m gen bagay nan men m ki bon. Yes. M pa ka mete, m pa konpike. Ki jou te? M pa kanpe pou m pa antre. Moto a pa t vle avanse. Koulèv la. Moun yo koupe. Dife pou nou pa kwè. Bon, n ap remèsye tout moun ki te an dirèk avè nou. E moun yo sanble pa deside bay vag. Moun yo ap kontinye. Sa yo prale, wi. Ban m pase devan. W a pran m devan. Talè la, ou konn isi ka gen moun bò isit arete. Bon, nèg yo la nan lari a tire dèyè nou. Flo, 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 flo. Moun yo ap mande, e sa m t ap di, moun yo ap mande plis toujou. Moun yo mande direktè depatmantal la pou l antre Savyen. Moun yo mande kounye a BLTS, ajan BLTS pa t la, ajan BLTS vin antre. Anpil lòt machin ofisyèl vini. Moun yo mande, moun yo mande ke pou, moun yo mande ke pou, moun yo mande pou machin nan antre anndan. Polis nasyonal. Anpil lòt inite espesyal ki fè aparisyon yo. La. Anpil lòt moun. Vire, vire pou nou moutre, moutre. Anwo, sa byen dwat. Gade anwo, anwo sa. Kite jounalis la byen pran. Kite jounalis la byen pran. Byen pran. Kite jounalis la byen pran. Men kote nèg yo konn fè sakrifis. Men kote nèg yo konn fè sakrifis. Nou sasinen nan bal la. Ou konprann? Sa di la pou Direktè, jodi a popilasyon an akonpanye w, ou al fè yon gwo ak, ou al komèt yon gwo aksyon pou popilasyon an. Kisa sa vle di pou nou, nou menm ki responsab sekirite? Nou konnen gen plizyè ane nèg Gran Grif yo ap bay pwoblèm, e jodi a m santi kè w kontan, e ki mesaj w ap voye bay popilasyon an, direktè? Bon, ce n'est qu'un début, nou te di sa deja. Nou di nou vin la pou pèp la, avèk pèp la, nou pa kontan Ariel nan ensekirite sa k ap galope bò kote l la. Donk jodi a nèg yo te bloke, e kòm nou te gen pwogram nou deja pou nou te inisye yon bagay, yo te di y ap mennen n nan kwa, kote dyab nèg yo ye. Donk nou pa konn afè dyab, men nou al nan kwa a, pèp la fè jan lafwa li. Epi tou, bon, sofwa gon yon jan de bagay ki fèt la, sa vle di ke demen maten, kèlkeswa jan an, kèlkeswa jou nan semèn nan, kèlkeswa lè a, nou rete branche, kap swiv sa vyen, e pèp la konnen sa sèl poko janm satisfè. Èske gen lòt bagay ki pral fèt toujou, ke y ap kontan, y ap satisfè. Èske ou bay popilasyon an, moun k ap vwayaje nan peyi a, garanti ke demen maten wout lan p ap bloke ankò pou yo kapab vwayaje libreman avèk aktivite yo? Depi kounye a, wè sa la deja m inisye l la. Montre w ke lari pral debloke, machin pral pase. Men se yon debi doperasyon ki kòmanse. Nou pran kou bagay la, nou pral. Si direktè a rantre anndan, pou le moman nou kapab di sikilasyon an kòmanse debloke. Se konsa popilasyon an te pwomèt, si direktè depatmantal la rantre anndan, y ap debloke wout la. E pou le moman, wout lan debloke. E on moun kapab travèse. Wi, on moun kapab travèse. Gen machin ki te bloke. Nou wè machin yo ap avanse. Popilasyon akonpanye avèk direktè depatmantal la. Nou kapab di avèk 80 pousan, wout lan debloke. Wout lan li debloke, on moun kapab travèse. Se konsa moun yo akonpanye avèk direktè depatmantal la. Jan n ap swiv la. Pa bliye, moun yo sot mennen direktè a nan yon kwa. Kwa sa yo di se la Odma konn fè sakrifis li. Pandan yo fin kraze kwa a alamen, e apre direktè depatmantal la fin tire nan kwa a, epi mesye yo menm kraze kwa a avèk men yo, avèk wòch, lè m di avèk men, avèk wòch, yo pa gen pikwa, yo pa genyen mas nan men yo. E pandan y ap kraze kwa a, epi gon koulèv ke yo wè, e se konsa yo tire sou koulèv la, yo pran koulèv la, yo vin avè l, jan nou sot ap moutre w talè a, nou fè w viv koulèv la ki nan men popilasyon an, e direktè depatmantal la ki kontinye ap mache sou wout la pou kapab bay garanti ke wout lan debloke. Kounye a nou o nivo Kafou Pèy, n ap avanse pou n ale o nivo 3 pon. N ap avanse pou n ale o nivo 3 pon. Jan n ap fè w viv la, nou pa ka respire ankò pou n ta pran devan, pou n ta fè w viv moun yo ki devan. Se kòmsi jan moun yo kontan an, se kòmsi nou ta vle di se pou moun yo se Odma yo pran. Paske jan moun yo santi yo satisfè de direktè depatmantal la, fò w ta di ou ta di se Odma, se Odma direktè depatmantal la sot demantle. Paske moun yo vrèman kontan, se pa paske lè ou se chèf, popilasyon an gon pwoblèm, ou akonpanye avèk chèf la, popilasyon an santi ke ou trete l kòm moun. E depi maten moun yo t ap plenyen, moun yo te di direktè depatmantal la pa janm fè entèvansyon. E direktè depatmantal la akonpanye avèk moun yo rantre, antre anndan kote kwa a ye a, moun yo santi yo alèz. Moun yo santi se pi gwo bagay ke direktè depatmantal la pran fè pou yo jodi a. N ap di ke pou le moman, soti depi Pon Sonde rive Kafou Pèy, nou kapab di wout lan debloke, gon ti sikilasyon tou piti. Kounye a, n ap avanse o nivo de 3 pon. N ap avanse o nivo de 3 pon. Men moun yo pwomèt. madam ankò sèlman. M pa sou moto. M ap gade lontan. Moun yo ap mande m pou m avanse devan, pou m ka al pran devan. Men m pa gen moto. Men m pa gen moto. M pa ka kouri ankò. Zanmi m, ban m yon ti bagay. Non, moun yo pa ap ban m pase monchè. Moun yo ap ban m pase, m pa kapab ankò. M ap mache depi maten. Mèt monte. E m pa kanpe non. Ok. Nou jwenn yon moto ki ban nou ti woulib. N ap avanse avèk moto a. Nou mèt avanse. Ouvè, ouvè, ouvè! N ap avanse. Wi, wi, Latibonit se sa l ye. Wi. Se konsa. Moun yo ap avanse. Y al kontinye debloke wout la avèk direktè depatmantal la. Sa se yon lòt kote ankò te gen barikad. Se moun yo ankò k ap retire barikad la. Men ni, moun yo tèlman montre yo gen volonte, yo anvi ke bagay la rezoud, nou wè. Menm moun yo ankò ki te mete barikad la, se moun yo ankò k ap, se moun yo ankò k ap retire barikad la. Sa vle di, e moun yo ankò k ap retire barikad yo, sa yo te mete yo. Bon, gwo koze. Gwo koze. Anpil enèji. Ah, m gen bagay nan men m tout bon. Yes. M pa t la mesye, m pa konn ki jou. Ki jou te ye? M pa kanpe pou m pa antre. Moto a pa t vle avanse. Koulèv la. Moun yo koupe. Dife pou nou pa kwè, dife. Bon, n ap remèsye tout moun ki te an dirèk avè nou. E moun yo sanble pa deside bay vag. Moun yo ap kontinye. Sa yo prale wi. Banm pase devan. Wa pranm devan. Talè la, ou konn isi ka gen moun bò isit arete. Bon, nèg yo la nan lari a tire dèyè nou. Flo, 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 flo. Moun yo ap mande, e sa m t ap di, moun yo ap mande plis toujou. Moun yo mande direktè depatmantal la pou l antre Savyen. Moun yo mande kounye a BLTS, ajan BLTS pa t la, ajan BLTS vin antre. Anpil lòt machin ofisyèl vini. Moun yo mande, moun yo mande ke pou, moun yo mande ke pou, moun yo mande pou machin yo antre anndan. Polis nasyonal. Anpil lòt inite espesyal ki fè aparisyon yo. La. Anpil lòt moun. Vire, vire pou nou moutre, moutre. Anwo sa, vire dwat. Gade anwo.